Hi everyone, jodi a mwen rejwenn nou pou yon lòt videyo si enpòtan kote m pral pale nou de kòman nou ka fè 1000 subscriber ki se 1000 abòne nan mwens ki 30 jou. E nou konnen lè w antreprann yon aktivite, ou konnen alavni ke ou ka benefisye yon bagay an tèm de pwofi, kisa ke w fè? Ou rete trè detèmine jiskaske ou reyalize rèv sa. San tarde, nou pral pale w dirèkteman de live stream yo sou YouTube ki ede anpil. So, moun ki òganize live stream yo, yo pa gen lòt objektif nan tèt yo ke ede nou grandi ansanm pandan ke nou menm n ap vin sipòte yo, guys. So, mwen menm m fè live stream, objektif live stream mwen yo pa lòt ke sa. So, lè w parèt anba live sa yo, premyeman, moun ki òganize live la li menm li gen plizyè account pou ede w grandi. Paske fò l gen yon bagay ki atire w lakay li. Paske ou konnen lè w vin lakay JX Macro, JX Macro prepare abòne pou ou, kite pou ou, k ap ede w grandi, w ap gen anvi vini. So, anba live sa yo tou, gen anpil moun ki gen plizyè account k ap mande w ann fè l 5 pou 5, 10 pou 10, paske yo bezwen grandi, guys. E lè w rive anba live sa yo, objektif lan pa lòt ke grandi, pa gen pèdi tan, se fè l antre nou pou nou grandi. Tout sa yo ap ede nou grandi, guys. Se gade w ap gade w ap wè nan mwens ke 30 jou ou gen 1000 abòne. Yonn nan bagay k ap ede nou ankò, guys, se pòs gran YouTuber yo. Lè n pale de gran YouTuber yo, kisa l ye? Se moun ki gentan onore pa YouTube, moun ki haut gradé, so ki rekonèt deja. Lè moun sa yo fè yon pòs, li gen dwa yon videyo, yon memo kèlkonk, anba pòs sa yo w ap toujou jwenn anpil moun k ap kòmante. E se si ke tout moun k ap kòmante anba pòs sa yo, se de fan, de moun k ap grandi. Ok guys? So, souvan tou moun yo konn fè l anba epizòd feyton yo. Ou konprann? Lè w parèt anba pòs sa yo, ou fè yon comment ki apwopriye avèk pòs ke ou wè an, pou felisite moun ki fè pòs lan, e answit ou tonbe sansiblize moun ki anba pòs la. Paske lè w sansiblize moun ki anba pòs la, epi ou fè comment lan apwopriye avèk moun ki fè pòs lan, gen de fan k ap kontan, k ap anvi al vizite paj ou. Ou wè sa m vle di w lan? Aprè sa, ou sansiblize yo, ou di ke, bon, nou tout ki la, gen anpil nan nou k ap grandi yon chanèl. So, mwen menm m la pou m grandi chanèl pa m nan tou. So, si toutfwa nou vizite chanèl mwen an, nou fè l avè m, mwen menm m ap fè l avè nou, sa ap ede nou grandi, guys. I'm telling you, lè w al konsilte inbox ou, w ap jwenn gen moun ki mande pou fè l, gen moun ki gentan fè l avè w, ki mande pou fè l avè yo back. Ok, guys? So, tout sa yo ap ede nou grandi, guys. E answit, nou gen rezo sosyo ki ede anpil, like Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, et cetera. Make sure lè w ap fè yon pòs sou rezo sosyo yo, ou gen yon paj de kouvèti ki atiran. So, dèyè paj de kouvèti sa a tou, make sure ou gen yon videyo ki de kalite. Se sa k fè l toujou bon, lè w ap poste yon videyo, poste yon videyo ki atiran. Lè moun nan ale l gade l, li enterese l, lè sa l ap rete konekte avè w pou next sa k ap vini an. So, lè moun nan klike sou paj de kouvèti an li menm ki atire l, al gade sa k dèyè paj de kouvèti an. Lè l rive sou chanèl ou ankò, li jwenn yon bagay ki vrèman enteresan, se si ke l ap kite grenn abòne a pou ou, l ap like, l ap kòmante, e l ap menm pataje menm. Gen moun k ap pataje l jis pou ede w grandi, guys. Lè sa plis moun ap ka wè l, lè sa w ap grandi plis. E gen moun k ap vini ki p ap kite grenn abòne a, paske nou konnen gen moun ki la pou sa, gen moun ki la pou dekouraje, gen moun ki la pou ankouraje. Guys, tout sa yo ap ede nou. So, anpil fwa, nou konn popilè sou Facebook, nou popilè sou Instagram, nou pa popilè sou YouTube. Lè sa, moun sa yo k ap swiv nou yo, gen de bagay ke nou prezante ki atire yo. Se si ke nou gen bagay ki atire yo, ki fè yo y ap swiv nou. And then, menm moun sa yo, nou ka toujou sansiblize yo tou, di nou ou gon chanèl YouTube, e ke w ap grandi, and then pou y al ba w sipò. So, se si ki y ap prale. Y ap prale, y ap abòne. Tout sa yo ap ede nou grandi, guys. Se gade n ap gade, n ap wè, nan mwens ke 30 jou, nou fè 1000 abòne. Bagay k ap ede nou ankò, se aktivite lekòl, legliz, travay, et cetera, guys. Tout kote ki ka reyini anpil moun, la ap ede nou. So, lè w lekòl, and then ou gen kondisip ou gen zanmi. Gen moun lekòl la, se zanmi w ki kondisip ou ankò. So, sansiblize yo, di ke m gon chanèl YouTube ke m ap grandi, ki gen de videyo trè enteresan sou li. M espere ke w al gade epi sipòte m. So, se si ki y ap prale, y ap sipòte w, guys. Y ap kite yon grenn abòne, gen anpil nan yo k ap pataje pou ou tou. Fè menm travay la pou ede ke w grandi. Ou konprann sa m vle di w lan? So, lè w se yon YouTuber, fò w smart, fò w smart, guys. Fò w jwe may ou pou w grandi rapid, ok? So, legliz lan se menm bagay. travay la se menm bagay, etc. Dènye bagay ke m ap touche avèk nou e ki kontribye nan ede nou grandi, se konsènan fanmi w. Anpil fwa, konn gen moun nan fanmi w, tankou like tonton, matant, li gen dwa yon kouzen tou, ki gen rezo sosyo sou telefòn yo, yo pa use yo. Ou konprann, yo pa enterese, yo pa use yo. So, ou gen dwa vin ou sansiblize yo, di tonton, ah, m gen aktivite ke m ap prezante sou YouTube, m gen yon chanèl YouTube ke m ap grandi, m konnen w pa use rezo sosyo yo, men ban m telefòn ou an pou m ka abòne avèk chanèl mwen an, and then lè notifikasyon an vin jwenn ou, w ap nèke klike epi w ap wè aktivite ke m ap prezante yo, guys. Lè w se yon YouTuber, fò w smart, guys, pou w grandi rapid. Ou wè sa m vle di w lan? Ann aprann kolabore, ann met tèt nou ansanm pou nou grandi ansanm, guys. Paske mwen menm, travay mwen yo, m la m ap ede. Anpil moun ki abitye patisipe nan yo, konnen sa ke m ap di an, se verite ke m ap pale. So, li lè li tan pou nou met tèt nou ansanm, guys, ok? Ann montre ke nou kapab, e n kapab. Lè n met tèt nou ansanm, n ap rive pi vit. Paske se mwen ki pou fè w avanse, se ou ki pou fè m avanse. So, si w pa mete tèt avè m, kòman nou pral fè avanse? Ou wè sa m vle di w lan? So, se met tèt nou ansanm pou nou avanse, guys. Li pa lòt ke sa, ok? So, lè moun nan fè l avè w, fè l avè l byen, byen fè l pou ke l rete, pou nou kapab avanse, guys. M swete nou mete tout sa yo an aplikasyon. E si nou mete tout an aplikasyon, I'm telling you, w ap wè ke nan mwens ke 30 jou a, ou gen 1000 abòne, guys. Se tout sa yo ke m te gen pou m pataje avèk nou jounen jodi an. So, rete branche pou next video k ap vini an, guys. Pandan ke w ap pral abòne avèk chanèl lan, si w poko fè sa, and then aktive ti klòch de notifikasyon an pou w ka toujou jwenn notifikasyon yo, sitou lè m live, pou w ka vin grandi lakay mwen. Answit, lè m lage videyo yo, pou w ka rete branche, paske m toujou lage anpil videyo ki enteresan, tankou like konsèy, enfòmasyon, nou gen epizòd tou, e gen ti bagay funny tou, k ap distrè w, sitou nan moman sa, k ap bon pou ou anpil, guys. So, ofiyamezi, bagay yo ap vini pli gran, guys, ok? Mwen renmen nou anpil, se te JX Marco, à la prochaine, guys.